K-Movie Lakay la nan Mass Konpa Production e nou pral prezante tout fanatik Mass Konpa yo ki DVD ki apèn soti nan endistri an la. Kòman moun yo ye la Mass Konpa? Movie Lakay nou poze wi la. Bon, ou konnen, depi w nan Mass Konpa w ap jwenn tout dènye bagay yo. E dènye DVD nou gen ki fèk soti la, nou gen Gwo Siwo, e yon fim malè, ou konprann, e yon moun ki si w poko genyen l, se pase nan nenpòt store al achte l oubyen vin nan Mass Konpa, ou konnen nan lokal la. Men nou konnen fim ki vann pou plis nan ane a tou, se Men Rat 1 an. E sitou Men Rat 2 a li menm li gen pou l soti la e pou le 7 la la li pral soti. Konprann sa se Rat 2 a li menm ki gen pou l soti e se sa ki men best movie nan ane 2009, 2010 lan pa gen movie t vann pase l. Egal moun yo manje ladan l. Kreyòl pale, kreyòl konprann. E nou gen Ann tou, yon bon movie ki vann anpil. E movie sa a se yon movie ke se mwen ki jwe li. Ansanm avèk latriye medam so rat la Mercedes, Marie, non pa m di Midlène Lubin. Paske nou pa nan rat la la, kounye a sa se Ann. Se bagay serye paske aktris sa li ka jwe tout karaktè. Se poutèt sa yo rayi l la. Aktris sa kontinye travay, y ap rayi w nètalkole. Paske l bon. Bon, gen sa menm, pa leve men w sou li. Se movie ki fin vann, non, pa menm yon mwa menm. E movie sa fin vann pa yon mwa, m pa gen ladann ankò. Sa w ap gade, 3 grenn w ap gade la, se sèl sa te rete ladann, pa gen ladann ankò nan fim sa. E pale nou enpe de Pa leve men sou li. Kòman istwa a dewoule? Bon, se yon trè bèl istwa pou mesye ki renmen bat medam yo. E gen 2 patnè sa yo ki nan fim nan, nèg sa yo se maltrete, yo maltrete 2 medam sa yo. E menm Dabens te pase pa l la yon ti bagay tou, men apre misye te kriye, yo te tounen avèk misye. Ou konprann? Se yon trè trè bèl fim li ye, ou menm ki bezwen pa leve men w sou li, pase nan nenpòt store al mande li, espesyalman vin nan Mass Konpa Music Shop. E bon, m ka wè si w al nan lòt store, si w panse se manti m ap ba w al nan lòt store, nan moman la ou p ap jwenn li paske li fini, se re-order m fè. E sèl mwen ki gen 3 grenn la, e m pa menm konn si dèyè se si 3 grenn sa p ap fini. Se premye fim nan tout fim ke m pwodui, nan tout fim ayisyen ke m pwodui yo, se premye fim ki fin vann nan 3 semèn. Konprann? Paske m pwodui yon pakèt. Lè w pran ke Matlòt, Refijye sou lalwa, Chakè a Sokina, Beze amè, e bon, Konpa pwomosyon, nan CD menm, tout, majorite CD vodou yo, se Mass Konpa, ou konprann? Bon, nou kontinye ap travay e gen anpil lòt ki gen pou yo soti ankò, e pral tonbe sou Rat 2 k pral soti la a. E nou di pou le 7 mwa sa t ap vini Rat 2 pral soti, e gen ap tou pase w la a. Konprann, nou pral wè, pase e devan kamera li pa nan telefòn, nou pral wè e aktè Men Rat 2 a, Men Rat 1 a, Men Rat 2 a ki fè bagay pa l, pati pa l nan rat sa, avèk Midlène Lubin, ni Rat 1 ni Rat 2. Misye se Roger, misye se Roger, misye ti Mass Konpa, pa e ti frè m misye ye, konprann, misye se Mackendy Sainvil, e gade misye pral fè afè l fason pa l, li pral pale avèk Movie Lakay. Kòman eksperyans lan te ye sou sèn e Men Rat la? Bon, li pa t tèlman fasil, konsa tou li pa t difisil. Nou fè sa ki nou kapab, e kritik la ede m avanse tou. Kritike m pou m ka pwodui, pou m ka fè pwogrè. Bon, ki difikilte ou te jwenn akoz ou konnen Men Rat la se yon movie ke Ayisyen yo pa fin twò apiye, e ki difikilte ou jwenn nan lari, ou konnen gen anpil moun ki wè w nan movie a? Fòk mwen di w chak moun panse yon fason. M ka fè li, ou p ap fè li. Men pa kritike m dèske ou p ap fè li, ou pa konnen kisa, ki feeling mwen jwenn mwen menm lè m fè li. Just, m pa gen pwoblèm avèk moun k ap gade li, se yon bèl movie tout moun ka gade l e tout moun ka pran leson ladan l. Karaktè m jwe movie a gen gason ki konsa vrèman e gen fi ki karaktè Midlène Lubin an men sa pa vle di jan nou wè l ap act nan movie a e konsa l ye a 100 pou 100. E lè yo t ap ba w wòl la, ke se ou te yon wòl ou te premye fwa ou wè l ou di ou ta renmen jwe l? Bon, avan tou se yon movie yo t ap choute, fò mwen di nou, E mwen k chanje movie a nan yon fason ki vin fè pèsonaj pa m nan pase konsa. Men se pa konsa movie a ta prale dirèkteman. E lè Carine di m pou m jwe movie a, m te gen mennaj mwen, m pa t vle tankou pou l wè m e ap jwe yon movie ki yon ti jan tèlman vilgè. M te vin yon ti jan bose movie a, story pa m nan, m te di men jan ke nan pral fè li. Men kanmenm mwen reyisi li epi pèp la tou satisfè l paske fò mwen di w nan 3 mwa si pèp la pa t satisfè l nan 3 mwa pa t gen Men Rat 1 an ankò. Se sa k pouse nou fè Men Rat 2 e l ap vann e l ap fèt kare vann nèt ale. E Men Rat 2 an, èske se menm aktè yo oubyen gen moun diferan ki sou sèt la avè w? Bon, pou m apiye sa w di a, tèlman 1 an te bèl, menm fi pran feeling nan ladann e rat la rale anpil rat dèyè l ki vin fè Rat 2 a fèt vin gen menm 3 fi k jwe ladann. Bon, pou mwen menm, Rat 2 a, e l ap fè valè l paske 1 an te gentan fè wout la pou li deja. E an nou tann movie a sòti pou m pa tèlman presipite nan movie a oubyen nan story a. E piblik la li menm l ap fè chwa kiyès ki valab antre de a. Èske ou ka ban nou yon ti apèsi, yon ti istwa de nimewo 2 a? Ok, nimewo 2 a se Mesye Roger ki daprè tout sa yo di l sou madanm ni, zanmi l pran madanm ni e l vin arive gen prèv nan fen movie a. Epi li vin damou pi rèd, li vin jwenn yon lòt demwazèl ki nan menm sans lan, li vin pa fil demwazèl la paske li renmen fi a toujou epi l tounen al dèyè fi a lakay li epi fi a li menm li vin al vanje avèk moun ki t ap fè l pèdi mesye Roger. E m konnen men rat la nimewo 1 an pa t gen timoun ki ka gade l. E nimewo 2 an èske se yon bagay nenpòt moun ka gade oubyen? Men pou ap make sou li, entèdi de 18 an, e pou moun k ap viv Kanada yo, entèdi de 17 an. Men nòmal, tout moun ka gade movie a, sa pral depan de laj la. M toujou di tout moun an jeneral, fi, gason. Sèks pa yon bagay ki negatif. Si l te negatif, ou menm ou fè li. Men lè n gen yon timoun, fò nou pale timoun nan dabò, e sa men a ki laj nou ka fè l, men si n fè l kounye a, men kisa nou pral andire pi devan. Se pa kache timoun nan de sèks, epi pi devan l pral pote kenpòt bagay ba nou. Pale l de li epi n ap fè travay la pito olye nou kritike l, ou dimwens nou pè pale l de li. Èske w ap panse ap gen yon men rat nimewo 3? Bon, ann kite piblik la mande nou li pito. Nou p ap pale, nou p ap twò prese.